Fonfò, anwo Bèlè, n ap gade anba Bèlè, kote ke nèg yo pran an otaj. Nèg yo kenbe an otaj, e w ap gade treto yo la, si w vle, w ap gade treto yo la. Rale ba l zoom pou mwen. Pandan m kenbe l la, ba l yon ti zoom pou mwen. Pou n ap swiv. Ou wè la, travès sa yo la, kote nou ye a nou trè danjere. Nou ekstrèmeman danjere. An danje paske nèg yo pran la an otaj. Bal k ap tire. Depi moun ap travèse la, ou pran bal nan pye, ou pran bal nan tèt, ou pran bal nan estoma. Se konsa li ye. Kiyès ki fè dega sa mezanmi? Fòk nou pale pou nou eksplike kòman Bèlè ap kraze. Se yon gwoup gang ki rele Krache Dife, ki rele An Bourik. An Bourik avèk Krache Dife, se yon patikil andedan sa nou kapab rele Jenèf la. Sa Krisla, Iska, Babekyou, Ti Jinyò, Sonsonn, Kobi, Manino, Jouma ki nan prizon ap mennen, Jovenel Moïse an chèf, nou genyen Dòsena nèg CNDDH la ki ladann, epi nou genyen premye minis Jouthe la, epi ministè, minis enteryè a ki ladann. Martine Moïse kòm gwo konseye Jenèf la. Ebyen se yo ki ap mobilize ansanm, k ap kraze Bèlè. Yè, nou wè nèg yo pran nenpòt 3 moun. Li ale avè yo desann. Moun sa pa moun Bèlè non. Y ap pase. Y ap pase, yo touye yo. E yo kidnape plizyè lòt moun Bèlè. Se konsa l ye aktyèlman la. Si n ap gade la, li izole, nètman izole la. Nou nan egzakteman nan ri dè Fronfò. Ou pa Ann gade pou nou Ayiti. Ou ka wè, ou ka wè sa Alexandre. Eksprè yo fè yo fè sa. Lè w ap gade yon swadizan, yon swadizan, yon swadizan madan prezidan, yon swadizan paske swadizan madan prezidan, m pa ka di madan prezidan, m oblije di swadizan madan prezidan paske yo pran peyi a an otaj, yo di eksprè yo fè wi, eksprè yo fè wi, pou peyi a gon pakèt valè l pwodui, pou moun ap di moun plante dlo, e l pa mande nasyon ekskiz, eksprè l fè wi, ou pa eksprè nèg yo fè, yo kraze yon peyi konsa, yo kraze, yo kraze Site Solèy, yo kraze Matisan, yo kraze Lasalin, yo kraze Tokyo, yo kraze Bèlè. Kisa mesye Babekyou, Babekyou, mesye Jenèf yo, ann di sa ankò, n ap redi l ankò. Makout te anviwon 200 mil. Yo te gen moun nan men yo. Yo te gen Springfield nan men yo. Yo te gen 45 nan men yo. Yo te gen 38 nan men yo. Pèp la te kraze l pak an pak avèk baton, frenn, katchapika, manchèt, kouto, wòch, boutèy. Pèp la te kraze l. E konsa tou, Jenèf la, pèp la vin pi konprann, pi ka goumen, pi madle, li ka kraze l. Avan, fon koudèy sou legliz sa pou mwen silvouplè. Legliz sa, legliz, premyè legliz dedye a Kris la, li pa ka fonksyone kote m kanpe a la. Paske bal ap file devan l. Bal ap file devan l. Nèg yo kraze l. Legliz pa ka fonksyone Bèlè. Nan tout katye jenès la met an otaj. Legliz pa ka fonksyone non. W ap wè gon lòt legliz ankò nan anlè Bèlè ankò tou. Pèpetyèl. Li pa ka fonksyone. Li pa ka fonksyone. Legliz la Redanmsyon tou. Li pa ka fonksyone. Lekòl Bèlè pa ka fonksyone. Anyen biznis Bèlè. Bon, kote w wè m sot bay zoom nan la? Nèg yo kase depi se magazen ki la. Yo kase depi se magazen ki la. E la wout kidnaping nèg yo. E la yo fè tout bagay. E n ap salye tout oditè, oditris k ap tande nan kat kwen peyi Dayiti. E sitou pou moun aletranje yo, nou di yon gwo mèsi, yon gwo bonjou. Nan non Pèpetyèl Sekou. E non pa m se Alexandre Makandé, nou te deja konnen l deja. E dizon, n ap bay istorisite Bèlè, men nou p ap fin di tout nèt. Lè w ap gade pou wè Bèlè, Bèlè Nasis, le gran Bèlè, se depi anba a rive jis anwo Bèlè. Ann di bò kay Zapzap, tout la Kanada toujou, se menm Bèlè a toujou. Lè w ap gade byen pou wè, Ti Jinyò, ansanm avèk Sonsonn alyas Ti Chèf, ansanm avèk Mannino, ansanm avèk Ti Mechan, ti ansyen ti jwè foutbòl parèy nou, se nèg sa yo ki kenbe Bèlè an otaj, k ap pede vòlè bagay moun anndan Bèlè. Lè w ap gade byen, tout anba ri dè Fofò, ou wè m sot bay, nou sot bay zoom talè a, nèg yo kraze tout kote sa yo nèt. Se vòlè bagay moun, kraze magazen. N ap mande tout moun ki gen depo, ki gen depo anba lavil la, ri dè Fonfò, ri dè Seza, ri Monsègi, ki gen depo tout nan zòn sa yo, al konsilte depo yo pou nou. E n ap di lapolis la tou, moun, toujou moun ki pral vann moun nan lòt kote, an vwazinaj yo tou, gade pou wè ki jan de bagay moun sa yo ye. Paske ti bagay malere, malerèz, nèg an bourik yo vòlè, yo vòlè, ti mechan lwe machin pèsonèlman. Li lwe machin, yon gwo kamyon, 2 gwo kamyon, 3 gwo kamyon, li mete l pote tout bagay malere, malerèz sa yo ale avè yo. Y al vann yo lòt kote, sitou Bon Repo, tan dòt lòt kote y al vann yo. E nou mande tout moun ki wè yon moun ki vin vann yo bagay, jan de bagay ki sot Ozetazini yo, pwodui alimantè e ot, ki pwodui kosmetik tou, toujou mennen yon ankèt sou moun sa pou wè ki moun li ye, èske moun sa gen moun sot New York. Fè moun sa ba w resi a, se konsa ka. E n ap tou ba yon mesaj pou Ri Kaya tou. Gen 2 ti medam nan Ri Kaya, swadizan manman yo, manman yo, manman yo, n ap ba yo non trè byento la, swadizan manman yo. Se dyaspora manman yo. Yo toujou vin antre, yo antre sot lòt bò. Sitou pou Altagras. Yon lòt non sa pase m pa bliye. Altagras la menm pèsonèlman tou, avèk 2 lòt medam. Avèk 2 lòt medam. Sa w konnen y ap fè? Se lwe machin. Se lwe machin. Yo lwe machin, yo y al transpòte, y ap transpòte zam pou nèg yo. ba l pou nèg yo. Y al achte l pot pou nèg yo. E lè nèg yo, lè Ti Sonson benyen soti lèswa, se menm medam sa yo k akonpaye l. Sa vle di lè lapolis tande dyaspora, kounye a lapolis p ap konte si l nan mouvman louch, si l nan bagay mechan, si l nan bagay kriminèl, si l nan bagay masif anndan peyi a. Paske Bèlè, Altagracia, se yon ti dam ki rele Altagracia. Se li k akonpaye yon lòt ti dam. Li rete la nan Ika a. Se li k, toujou, toujou Bèlè, se yon sèl Bèlè li ye. Se nèg yo kounye a k ap diferansye Bèlè a. E Ti Sonsonn ki te leve anba a, nan Kapèt, te konn ap vòlè, lave machin, jounen jodi a vin pran Bèlè an otaj. Nou di non, sa p ap pase la. E mwen, Pèpètyèl Sekou, n ap delivre anba nèg sa yo kanmenm. E fò nèg yo kite Bèlè. 17 oktòb, nou wè nou pa t pran lari. Non, 17 oktòb, e pa pran nou pa t pran lari. An di tout moun sa, atravè nou, pa pran nou pa t pran lari. Nou te nan lari. Se ke gouvènman pa t desann. Gouvènman pa t desann, nou pa t desann. Men si Jovenel Moïse te desann, nou t ap desann an gran men. Bon bagay pou di tou. Bon bagay pou di tou, Alexandre. Barbecue di li pa t wè nou Pon Wouj. Pon Wouj. Sa Barbecue, li pa anyen. Anyen, anyen ditou. E n ap di Barbecue, Barbecue pa yon mèt. Sa Barbecue ye. Trè byento, Barbecue gen pou l kite peyi a. Si yo pa arete l. Èske nou pa ta renmen lapè fèt anndan? Nou pa nan gè. Nou pa t nan gè. Nou pa t janm te nan gè. Nou pa t janm, se nèg yo. Pou peyi a an pè fòk Jenèf kraze. Talè. Non, Barbecue di ke li menm li prè pou li fè lapè. E pa vre, pa vre, pa vre, pa vre, pa vre. Èske ki peyi ou tande yo fè vi moun reviv ankò? Valè kay ki boule, valè moun ki mouri, machin ki boule, malere, malerèz, moun, pil moun ki leve. W ap gade yon ti eleman, zye l pete, lòt zye l enfekte. W ap gade yon lòt patnè tèt li cho ankò, bouch li kraze. Si w konn, w ap gade videyo 2004 la, se misye w wè devan toupi. Men jounen jodi a, e si Babekyou pa nan tout vi sa yo? Non, nou pa t janm te nan lagè, nou pa ka fè, nou pa t janm te nan lagè, nou pa ka fè lapè. Men nou menm kisa n ap mande menm? Oh, nou pa mande anyen. Nou pa mande anyen. N ap kraze Jenèf la, pèp ayisyen ap kraze Jenèf. Kraze, pak, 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 pèp ayisyen ap kraze. Sa vle di nou menm n ap bay tèt nou jistis avèk moun Bèlè? E pa nou menm, non, nou pa di moun Bèlè, nou pa di moun Bèlè. Nou di pèp ayisyen, paske Jenèf la nwi Ayiti an antye. Ayisyen sou tout latè, Jenèf la nwi. Pèp ayisyen, kòm yon sèl òm, ap kraze Jenèf la, pak an pak. Kòm nou kòmanse kraze l, n ap fin kraze l. An gran jan, pèp la ap kraze l. Nou pa di Bèlè sèlman, pèp la. Ale, ban m ba w referans ankò. Paske Jenèf la fòme. Babekyou tou w ap di w konsa, li pa dwe vòlè. Se e lè w p ap travay pou Babekyou, ou pa vòlè. Si w ap travay pou Babekyou, ou pa vòlè. Men lè w p ap travay pou Babekyou, e vòlè w vòlè. Babekyou gade tout ti nèg nwa nèt wi. Depi se ti nèg nwa sot nan rete vòlè w ye. Babekyou se blankomann Babekyou ye. Babekyou se youn nan pi gwo vòlè ki te ka egziste. Depi lè Babekyou te nan ri Danpan, bò kay Madan Kelizan. Babekyou se krim li konn ap fè moun. Tout lè Babekyou te piti, l ap tiye machann dlo, fè de krim wi. Si w konnen byen, aprè Babekyou vin polisye, li fèk ka fè krim. Nou menm sitwayen nan Bèlè, voye yon mesaj espesyalman bay prezidan oubyen gouvèneman an, gouvèneman, gouvèneman an. Oubyen chèf, oubyen DG la polis la. Tande, wè DG lapolis la, se nèg Bèlè li ye. Voye yon mesaj. Si l t ap fè yon bagay pèsonèlman, e nou di l mèt vin fè nenpòt sa l vle. Si l t ap fè yon bagay pèsonèlman, li t ap gentan fè l pou Bèlè. E timoun Bèlè li la l grandi. Menm pòtpawòl lapolis Ariel a, e timoun Bèlè li al grandi. Men malerezman li pa ka pale, li pa ka di anyen, rezondèt, paske li li rantre nan yon sèk ki pa sèk li. Li rantre nan yon sèk ki pa sèk li. Dezyèmman, Jovenel Moïse se li fòme Jenèf. Si oparavan, Jenèf pa t ap janm pran tout pye sa. Li pa t ap janm gentan rive konsa. Si Jovenel se yon moun ki ap pran bagay serye pou peyi Dayiti, pou le peyi, an nou di peyi avan tou. Kounye a nou vin di Bèlè avan tou. Se lè dwa Bèlè n ap reklame. Lontan Bèlè entèlektyèl sèlman Bèlè te ye. Bèlè pa gen tout delenkan sa yo non. Se ti mechan avèk Manino vin ak tout moun sa yo. Sou lòbediyans Jovenel. Manino lage vè zòt 5 desanm, se Manino avèk tout ti mesye vin ak tout gwo vòlè. Nou pa t gen bay zòm nan Bèlè. Nou te Bèlè entèlektyèl te gen sèlman. Tout timoun ak tout liv nan men, al liv la ap bay. Alexandre, gon bagay, gon kesyon, afè nou di ki mesaj y ap voye bay gouvènman an. Tande, konprann byen. Lè w pale de gouvènman, m kwè ni moun k ap tande, moun k ap gade nou myè konn sa. Fòk ta gen 3 pouvwa ki egziste. Pa gen gouvènman. Se sa k fè m pa ka di gen minis. Non, pa gen gouvènman. Pou ta gen minis, fòk minis la ta sanksyone pa le parlement. Menm lè yo di le parlement sa rete an pèmanans. Li kadik. Men yo pa pran benediksyon paleman an, yo pa pran vèdik paleman an. La pa genyen, pa genyen gouvèneman. E legzekitif sa e de branch li genyen se laprezidans e laprimati. Menm laprezidans pa egziste, li pa ka egziste de pa li menm. Fòk ta genyen lejislatif. Sa vle di nou pa ka voye mesaj bay gouvèneman an. E dezyèmman, pa gen le jidisyè. Si te gen le jidisyè, mesye Jovenel Moïse pa ta fè sa. M pa ka di prezidan, paske si m di prezidan, Enkilpe, enkilpe, enkilpe. Men enkilpe se yon move bagay tou. Lè w di enkilpe a, ou ka enkilpe. Ou ka enkilpe, depi otomatikman gen yon dosye devan kabinè de lenstriksyon enkilpe. Kit se vrè, kit se pa vrè. Lè w di enkilpe a, se bay, bay, bay swa. Bay swa, ou pa ka di misye enkilpe. Bon, misye se yon koupab li ye kareman. Ou konprann? Sètadi, nou pa kapab bay okenn mesaj avèk la. Bon, nou pa vle wè leta sa pou n ap voye mesaj ba li. Bon, pèp la dèyè kraze leta sa. E pèp la ap kraze leta sa pou voye mesaj ba li. Anben, bon, leta kenbe nou an otaj. E leta k fè n pa gen kote pou n dòmi. E leta k fè n pa gen manje pou n manje. E leta k fè n pa gen lekòl, pa gen lopital. E leta k konstwi Jenèf pou kraze nou, pou kraze ni Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ni Ayisyen k ap viv aleksteryè. E m ap tou di sa, dyaspora k ap voye lajan bay Jenèf la pou achte bal, gazolin, zam pou boule moun. Ou mechan anpil. Ou mechan anpil. Ban m ba w dènye pwen. Gade pou wè nan Bèlè a la pou wè. Manman, papa, pitit, malere, malerèz fè se fin kite Bèlè a. Se sèl nou menm sèlman ki ap fè egzistans anndan Bèlè. E nou di n ap kenbe Bèlè a fèm e fò Bèlè libere anba mechan sa yo. E fò Bèlè libere. M pral di w dezyèmman, kalkile w byen fwaye kraze la. Malere, malerèz, chak moun lakay yon moun, pitit lakay yon moun, manman lakay yon moun, papa lakay yon moun. Non, sa pa ka egziste konsa nan peyi. Èske yon pèp ka viv konsa? Non! Se revòlte! Nou pa ka pran dife konsa. Paske jan Bèlè ye la, nèg yo gen pa kite pral vin kraze. Non! Fò Ti Sonsonn, a Mannino, ba nou Bèlè a blanch. Fò n fini, paske bagay sa pa ka ye. Nou menm, non pa m, se Alexandre Makandé, pòtpawòl Mo Rebèl, Mouvman Woule pou la Revolution du Bel-Air. Emmanuel Dagré, mèsi. E menm pwisans politik, sosyal, ekonomik. Poukisa yo pa pale pou bagay jenès la kraze nan peyi a? Okontrè, se yo menm ki sitire l. Paske ou ta wè yo ta fè yon petisyon voye premyèman bay tout legliz nan katye popilè jenès pran an otaj yo. Yo ta fè yon petisyon voye bay Leta, bay pakè nan jiridiksyon kote yo ye a. Yo pa fè l. Yo pa fè l. Se paske yo sitire, yo apiye jenès. Si yo pa t apiye jenès, gade legliz sa oblije leve. Leve. Bon lè l leve l ale. E kominote e grenn moun sa yo kote yo prale? Sètadi, legliz kite jenèf la gen pouvwa pase l, legliz kite jenèf la gen pwisans pase l, kot pwisans yo a, kot pouvwa yo a. Sètadi, n ap lanse yon mesaj bay federasyon pwotestant, èske l ap kite tout legliz kote jenèf la mete pye l kraze? E m pran gwo vèsè nan Bib la ki di, kote nou pile, li ba nou la an eritaj. Kòman fè legliz pa ka pran kote l ye a an eritaj, li kite jenèf ap dechouke l? Sa se yon lòt kesyon. E n ap di byen a tout moun ki ap tande nan peyi Dayiti, Bèlè pa yon savann. Bourik pa ka vin pwomennen anndan Bèlè. Non, Bèlè pa savann. Nou p ap kite bourik vin tonbe moute desann anndan Bèlè. N ap di tout Ayisyen, bourik pa konn goumen a lyon. E trè byento, n ap met brid nan djòl bourik la. E brid la kòmanse, brid la ap fini. De pye bourik la pral kase. N ap fini ak tout bagay.